bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Radyo Tele Nova ki antre lakay ou. Depi w tande vwa sa, ou wè se Fanel Jean Felix ki ansanm avè w. Nou pote pou ou jodi a yon bèl emisyon. Yon emisyon ki vrèman diferan de emisyon nou konn pote pou ou deja. Paske jodi a, n ap resevwa 2 timoun, nou kapab di 2 ti jèn ayisyen ki ap evolye an Repiblik Dominikèn. Pou mwen ki genyen anpil talan e ki manke ankadreman. Nou toujou wè anpil jèn ayisyen k ap fè bèl aktivite, ki ap travay avèk bout zong yo, dwèt yo, men ki pa jwenn anpil ankadreman, ki pa jwenn fòs lòt moun, swa otorite oubyen fanmi yo oubyen lòt moun. Nou ta renmen konnen kòman yo ap evolye, kote yo jwenn talan sa yo. Nou gen 2 jèn talan, 2 jèn talan ki vrèman pou mwen, m te kapab di, konfime. Men jodi a, m pral pèmèt nou fè konesans avèk yo nan entèvyou sa a, nan show sa a nou pral fè ansanm avèk yo. Yo deja la ansanm avèk nou nan kay la. Sèlman, nou pral gen pou nou fè tranzisyon an pou nou kapab pale ansanm avèk yo. Pa bliye ou sou Radio Télé Nova, ou pral swiv, ou pral gade entèvyou ansanm avèk 2 jèn ayisyen sa yo. Mèsi avèk ou menm ki pa janm rate branche Radio Télé Nova, ki toujou ansanm avèk nou, k ap apiye nou sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram. Nou pote pou ou jodi a, semèn sa a, yon bèl show nou pral envite w swiv. Nou gen 2 envite yo ansanm avèk nou, nou pral ansanm avèk yo la, ann rete branche, n ap tounen toutalè. Wi, mèsi avèk ou menm ki toujou rete branche avèk Radio Télé Nova, avèk emisyon sa a pou kapab swiv entèvyou sa a oubyen show sa a. Pandan n ap mache an Repiblik Dominikèn, nou rankontre avèk 2 jèn, nou vin prezante w 2 jèn sa yo. Bonjou mèsye, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? Mwen ba nou posiblite la, youn pa youn, pou nou kapab prezante tèt nou avèk piblik la, avèk piblik Radio Télé Nova a, avèk entènot yo ki ap gade nou la, gen anpil moun k ap gade nou, ki pral swiv, ki pral konnen nou, ki pral fè konesans avè nou pou konnen ki travay nou fè e sa nou reyalize nan kominote a. N ap viv an Repiblik Dominikèn e nou chak nou pral fè yon ti entwodiksyon de nou menm e kòman nou rele, sa nou fè etc. Byen rapid. Nou genyen ansanm avèk nou Clavens, e ou menm ki se? Clavens. Clavens, e ou menm? Marc Henry. Marc Henry. Nou genyen ansanm avèk nou Clavens e Marc Henry. E jan nou kapab deja gade l la nan entwodiksyon an, nou wè 2 machin. E se Clavens avèk Marc Henry ki fè machin sa yo. Se yo menm ki konfeksyone yo. E bon, nou pral wè avèk anplis detay a ki sa yo fè l, kòman yo fè li, ki sa ki gen dèyè machin sa yo. Mesye, nou ap viv an Repiblik Dominikèn. Sa fè konbyen tan w ap viv an Repiblik Dominikèn? Bon byen m pral gen 2 zan. 2 zan depi w ap viv an Repiblik Dominikèn. E ou menm? Nou vin ansanm? Wi. Ou gen 2 zan tou n ap viv an Repiblik Dominikèn. Èske nou ale lekòl? Èske nou deja antre lekòl? Ki lòt aktivite nou fè pou konesans nou? Ki laj nou genyen tou? Laj pa m, mwen gen 15 an deja. E 15 an pran m isi, m poko al lekòl akoz papye yo te gen pou yo vini, matant mwen te gen pou vin pran papye yo pou nou. Yo pa ka antre akoz yo depanse twòp kòb, yo te oblije bay sa vag, men nou kwè ke n ap antre lekòl kanmenm. Ok. E ou menm, ki laj ou genyen? Pou m byen di w, mwen menm mwen pral gen 13 an nan mwa sa k ap vini an. Papye yo te pran twòp tan nan wout, distans pou nou te al fè enskripsyon nou pa t kapab. Men m plis kwè nou prale. Ok, Marc Henry avèk Clavens, yo ap viv an Repiblik Dominikèn depi 2 zan. E depi 2 zan sa, yo poko tounen lekòl. E akoz de jan gen difikilte pou yo fè papye yo, pou yo tradui papye yo. Nou pa bezwen fè plis demach, nou deja konnen sa k fè yo 2 a yo an Repiblik Dominikèn, se plis kesyon ensekirite an Ayiti, bagay sa yo ki fè yo isit la. Bon, pou m pa ale twòp, pou m pa mete pawòl nan bouch yo, ann mande yo ki pi gwo rezon ki fè yo isit la. Ki pi gwo rezon ki fè nou isit la? Pi gwo rezon ki fè nou isit la e akoz de sa. Akoz de sa. Wi. Ok, pou nou kapab prezante yo avèk piblik la jodi a. Wi. Ok, nou gen yo toulède a, yo fè machin, jan nou wè a, yo poko antre lekòl, men yo ap fè sa. Ki klas ou t ap fè lè w t Ayiti? M t ap fè nevyèm lè m Ayiti. Ok. E ou menm? Mwen, m te nan senkyèm pou m travèse nan sizyèm. Ok, egzakteman. Ebyen nou wè yo t ap avanse trè byen lekòl la e n swete ane sa a yo jwenn favè a pou yo kapab antre lekòl an Repiblik Dominikèn. Men jiskaprezan, n ap entegre nou nan sosyete dominikèn nan. Wi. E ou menm? Wi. Nou pale, nou kòmanse pale espanyòl la trè byen. Wi. Ok. Ebyen, jodi a nou vini nan emisyon an. Bi emisyon an jodi a, se pou nou te kapab prezante avèk piblik la travay nou te fè yo. Mwen te wè premye travay nou te fè a, m kwè se te yon machin polis, mwen menm mwen te wè, m pa sonje, yon machin nou te fè, ki te gen anpil limyè e ki te kouri tou. E mwen te wè ke nou ta merite pou nou prezante nou avèk piblik ayisyen an, pèp ayisyen an, pou wè bèl travay ke jèn yo kapab reyalize. Pa egzanp, nou de a ki reyalize de bèl travay sa ke entènot yo, moun k ap gade yo kapab wè sou ekran yo. E machin sa yo nou fè a, kòman nou te ka, èske yo gen non, èske nou gen yon deskripsyon pou yo? Wi, premye cha sa li gen non pa l, paske m pa pran non blan rete non blan, non pa nou, fòk nou bay non, sa nou fè a fòk nou ba li non pa nou tou. Ok, kòman nou rele l? Non l e Ota l rele, Ota. Ota. Yeah. Ok, Ota se yon cha. Wi. Ok, sa se yon pwototip de yon cha blende. Wi. Ok. E lòt machin nan, se ou menm ki fè l? Lòt machin nan, se frè m nan ki ede m konstwi l. Koulè a, se li ki ede m ba l koulè a. Ok, trè byen. Poukisa w ba l koulè sa a? Paske m renmen peyi m. Ou renmen koulè peyi a, koulè drapo a, ou ba l koulè ble wouj la. Wi. Ok. Men m t ap plis machin nan, m poko twò fokis sou mak la, men m espere l ap gentan jwenn yon mak anvan. Ok. Aha, kisa w t ap di avan sa? Sa k fè m ba l, m plis ba l koulè ble wouj la, se paske m wè l ap plis gen sans e se pou 18 me a m ta plis defile ansanm avè l. Oh, ok, ok. So, mwen renmen sa, mwen renmen ide ki genyen dèyè machin nan. E, kesyon sa e pou ou, Clavens. E, Marc Henry, e ou mwen tou gen mikwo a nan men w. Marc Henry, kisa ki enspire w fè travay sa yo? Sa k enspire m fè Kenbe mikwo a pi pre bouch ou. Sa ki enspire m fè travay sa yo, se lè frè m nan t ap kòmanse nan voye chache pyès, voye chache pyès, tankou si l pa, si li pral dèyè yon pyès, li voye m al chache l epitou pou m pote l vini. Lè m pote l vini, se lè yo mande l kiyès ki fè l, li di se mwen menm ansanm avè l, e sa ki plis fè m fokis pou m fè machin sa jounen jodi a. Ok. Èske sa a se premye machin pa w ou menm? M te fè yon ti elikoptè deja, foto a sou telefòn nan men m te kraze l apre sa m te fè m vin fè machin sa. Ok. Mèsi. E ou menm, Calvens, Calvens, wi. Clavens, ok. Clavens, e kisa ki enspire w fè travay sa yo? Se ou menm ki kòmanse avan, e ou pi gran, ou enspire ti frè w nan fè machin, ou menm kiyès, kisa ki enspire w? Kote w jwenn enspirasyon pou fè machin? Bon, enspirasyon fè machin nan, e pa t nan machin m te kòmanse avan. M te kòmanse nan fè avyon avan. Lè m te kòmanse fè avyon la, apre, lè m wè bagay la pa t twò bon pou mwen nan avyon an, lè m fè yo, yo pa vle, m pa gen, m pa t gen moun ki t ap ede m achte pyès, bagay sa yo, si se ke mete motè a ladan l epi pou l woule sèlman. La m te wè l te vin twò jennen pou mwen. Men m toujou te panse fè avyon, men m ap tann lè m gen moun k ap ede m pou achte pyès pou mwen. Lè sa m ap rekòmanse ansanm avèk avyon. Lè sa w ap fè avyon. Wi. Ok. E, men, se te enspirasyon w, se te fè avyon ou pa, avyon e kouri yo te konn kouri, kòm machin kouri, ou rantre nan fè machin pito paske machin nan ap ba ou plis avantaj. Wi. Ok. E, men, nan fè machin, w ap fè machin, ou fè elikoptè, Kisa pa egzanp ou wè, ou wè tankou nan fè machin yo konsa, m konn wè lòt jèn ki fè machin, ou menm menm tou ou di konsa w ap fè machin. Èske ou santi w gon yon fòs, yon fyète, ou kontan, èske ou gon, ou gon, ou ranpli avèk yon pakèt satisfaksyon lè w fin fè yon machin? M ranpli anpil paske lè m fè yo m jwenn anpil moun ki felisite m pou yo. Ou jwenn anpil moun ki felisite w. Yeah. E moun lakay ou, kòman yo akeyi sa? Kòman lòt zanmi yo, yo akeyi travay sa? Pa egzanp, prensipalman pou moun lakay ou, ki akonpanyeman ou jwenn nan men yo? Ki ankourajman, èske yo ankouraje w pou fè mache? Yo ankouraje m, men pou byen di w, yo poko, yo pa ka achte pou mwen. Men yo ban m anpil ankourajman. Depi m jwenn kòb, lè m pa gen kòb tou, yo ban m, lè yo gen kòb nan men yo, yo ban mwen pou m te ka al achte bagay pou m fè l. E lè ke m genyen, m achte pou m fè yo. Èske moun lakay ou, tankou yo satisfè lè w fè yon mache? Yo santi yo gen yon satisfaksyon, yo fyè? Anpil. Ok. E nan fè machin, kote w wè ou ta, non, avan m poze w kesyon sa, Èske se lè w rive an Repiblik Dominikèn ou kòmanse fè machin oubyen ou te kòmanse fè machin depi Ayiti? M te kòmanse fè machin depi a 10 an daj Ayiti. Depi a 10 an ou kòmanse fè machin. Men Ayiti avèk isit, kiyès ki plis fasilite w pou fè machin? Bon, pou m byen di w, isi a plis fasilite m paske, pou byen di w, tou lè 2 a menm bagay. Paske lè m Ayiti m toujou jwenn moun, jwenn se moun ansanm avè m, lè m isi m jwenn se moun. Lè m isi m jwenn pyès m bezwen, lè m Ayiti m jwenn pyès m bezwen. Ok, sa vle di nan pyès yo, nan sa w bezwen yo, ou jwenn li ni isit ni Ayiti. Sa vle di li egalego. Wi. Ok. Lè ke ou te fè premye machin ou, pa egzanp, kote w te jwenn enspirasyon oubyen èske se enspire ou te enspire pou fè machin nan konsa oubyen ou t ap gade yon lòt ti machin ou te genyen oubyen kisa k te fè w fè machin sa? Pou m byen di w se jwèt manmi m konn achte pou mwen. Chak jwèt manmi m konn achte pou mwen, m kraze yo, sa k fè l konn gen pwoblèm ansanm avè m. Lè l gen pwoblèm ansanm avè m konsa, m konn pa vle di l anyen. Men m konn kisa m fè ansanm avè l lè m kraze yo. Lè w kraze machin nan, ou gade kòman l te ye, kòman yo te fè l, pou ou menm ou kapab fè l tou. M gade jan yo fè l, jan yo mete plasman tout bagay ladan l. Men nan premye machin m fè, koneksyon tèt anba l te ye. Ok, koneksyon an te fèt tèt anba. Tèt anba. Machin nan pa t mache. Non. Li pa t kore. Ok, ou t ap di nou ke premye machin ou te fè, koneksyon an pa t byen fèt. E ki koneksyon daprè ou ki pa t byen fèt la, ou te jwenn li deja, men ki koneksyon pou n kapab pi byen konprann ki pa t byen fèt, e sa ki te ba w fòs pou w rekòmanse refè machin nan ankò pandan w fin fè yon machin e machin nan pa kouri? Bon, chak machin m fè ki pa mache, m toujou gen yon kòlè, apre sa m pran kouraj, m di se konsa l ye. Si w fè yon bagay li pa bon, fòk ou ka rekòmanse, pasyans konte nan bagay yo tou. Pasyans konte. Nan machin te fè tèt anba, nan machin koneksyon fèt tèt anba, motè a te fè, m te mete l tèt anba, limyè yo te tèt anba. Ok, sa vle di ou fè yon bagay konplètman degrenn gòch. Ok. Men kounye a ou rive fè yon blende. Kisa k enspire w fè blende a? Sa w fò w pale pi fò pou kapab di nou kisa k enspire w fè yon blende. E gen yon pakèt bagay m panse ki kache dèyè fè blende sa. Kounye la nan moman ke n ap viv la la. Bon sa k enspire m fè blende a e paske m reaktive. M reaktive, m te paske m te pran poz byen lontan. M pran poz byen lontan e lè m sot kote m soti a, m vin nan zòn nan, m retounen kote m te a avèk matant mwen. Nan, m vin nan lendi, madi si Dye ve, m te gentan trase l. M fini a nan mèkredi a 4 è di maten. Nan fin fè blende a. M fin a 4 è di maten. Konbyen tan ou pran pou fè yon blende, pou fè blende a? Konbyen jou ou pran pou fè blende a lè w fin reyini tout pyès ou? Konbyen tan ou pran? M pran, m fè, m kòmanse fè l nan madi swa pou m fini nan 4 è di maten nan mèkredi. Nan mèkredi maten toujou, pou m leve pou m mete sou kote yo. M fini nan avèk 10 è, lè m fin mete sou kote yo, lè pou m fè koneksyon limyè, sa son pil bagay toujou. Ok, machin sa n ap gade a la, konbyen tan ou gen depi w fè l? Konbyen tan l genyen? Yon machin ki resan oubyen se yon machin ki gen kèk tan depi w fè l? Bon, yon machin ki resan li ye paske madi a la m fè l. Ok. Èske w konnen kòman yo rele moun ki fè machin yo? Bon, m pa konn kijan yo rele l non, m kwè ke yo ban m non bò lakay la, yo rele m enjenyè. Yo rele w enjenyè? Wi. Ok, moun sa yo se de enjenyè an mekanik? Yeah. Enjenyè, ok. Sa se yon gwo bagay pou fè tout travay sa yo. Mwen menm m ap sonje lè m te piti, lè nèg ap fè machin, yo fè yo avèk bwat jina. Nou pa konn bwat jina. Yo fè yo avèk bwat topik, etsetera, bwat tampico, mete de ti pikèt bwa, epi tou bat pou l jwenn yon ti ladesant pou l woule. Men nou menm, nou fè tout travay sa yo. Nou pral fè machin yo kouri. So, m sot wè w t ap fè machin yo kouri deyò a. Èske w fè machin nan kouri avèk rimòt oubyen san rimòt? M byen di w, m poko jwenn okenn kapasite pèsòn. M poko jwenn okenn kapasite pèsòn, e kapasite tèt mwen k ap ede m nan moman la. Lè ke m jwenn jou travay la, m al mete l pou m ka jwenn kòb pou m achte bagay met ladan l. Men pou kounya, m poko nan mete rimòt ladan. E m ka fè rimòt kontwòl a fil, men rimòt sinyal la pa fasil. Menm rimòt a fil la gen bagay si w mal mete ladan l, l ap vire machin nan tèt anba. Ok. Sa vle di, ou gen pwoblèm pou jwenn pyès sa, pyès, pou achte pyès sa yo, manke mwayen pou kapab achte pyès pou fè rimòt, pa egzanp, si w ta bezwen fè yon rimòt. M manke anpil bagay, paske m manke bagay pou m mete nan rimòt kontwòl la, m manke rimòt kontwòl, m manke rimòt kontwòl, lè aprè rimòt kontwòl, m manke kawoutchou, kawoutchou sa yo, yo 4 la m achte pou 100 goud. M achte 4 kawoutchou a pou 100 goud, grenn nan a 25 goud. Kounye la, nou gen yon kesyon pou Marc Henry. Marc Henry, èske ou konn ap reflechi, w ap di konsa, èske w ap kontinye fè machin toujou? Èske w pa t, èske w poko janm, pa egzanp, di, so si frè m lan pa la, m ap kontinye fè machin? Oubyen a depi frè m lan pa la, m p ap fè machin ankò? Kesyon sa a s on gwo kesyon, men malerezman m ap reponn li. M konn di sa, men pafwa m pa konn fokis sou yo. Lè m ap panse ansanm avè l, m pito met ide m sou yon lòt bagay olye m panse ansanm avèk sa. Men èske ou menm ou jwenn yon fòs nan fè machin nan tou? Nan fè travay sa yo, travay mekanik sa yo, e sa yo se enjenyè tout bagay, achitekti tout bagay pou fè machin sa yo. Èske ou pa konn, èske pa egzanp nou pa konn panse pou nou di a m ka fè machin pou yon timoun pa egzanp ki ta renmen yon machin konsa, yon moun ki ta renmen yon machin ekri non pitit li ladan, nou pa konn panse pou nou di a m ka fè yon machin pou ou, si w vle m fè yon machin pou ou, e èske yon moun pa ka di w konsa a m bezwen w fè yon machin pou pitit mwen, èske ou ka fè l? Bon, si moun nan di m fè l pou li, m pa gen pwoblèm pou m fè l. M a fè l e m ap refè l ankò. Paske si ke m pa ka, m fè l pou tèt mwen, m pa ka fè l pou moun nan, m pa t bezwen fè l. Ok. Sa vle di, e pandan ke moun yo ap gade videyo a la, si yon moun ta bezwen pou fè yon machin pou li, pou pitit li, pa egzanp, ki gade machin sa, li ka di w konsa, a m bezwen w pentire l pou mwen tèl koulè, m bezwen w ekri non ladan l pou mwen. So, bèl machin, moun nan kapab kontakte ansanm avè w, li jwenn ou epitou ou fè machin nan pou li. Li peye w, ou fè machin ou pou li. Sa pral depan de kote moun nan ye. Bon, depi moun nan bezwen. Depi moun nan bezwen. Depi ou bezwen w ap jwenn. Egzakteman. Wi. Sa vle di ou ouvè la, si yon moun ta bezwen fè machin pou fè machin pou li. Paske, kisa k genyen? Genyen blan yo. Blan yo fè machin, yo fè machin jwèt. Yo fè bon machin, machin moun kouri, yo pran lari. Pa vre? Menm si yo te kòmanse nan gwo machin yo, yo vini yo fè ti machin sa yo tou pou timoun, etsetera. Lè w ale nan yon sant de je, ou jwenn anpil machin sa yo. Nou menm tou, nou kapab fè machin, pa egzanp, pou si yon moun gen yon timoun, li bezwen yon bèl machin, nou ka fè yon machin pou li tou. Ok. Ya. Apre sa, ou sot di talè a, lè w pa jwenn, lè w pa gen kòb pa w, yo konn, ou konn jwenn papa w oubyen matant ou ki konn ede w pou achte yon pyès. Men ki pi gwo difikilte ki genyen, pa egzanp, pyès yo, ki pyès, pa egzanp, daprè ou ki pi chè pou ta fè, ou itilize pou fè machin sa a? M poko itilize gran pyès pou yo. M poko itilize gran pyès pou yo. M pa viv ansanm avèk manman m. M ap viv ansanm avèk matant mwen, manman m Ayiti, papa m Ayiti. Ok. Se ansanm avèk matant ou sèlman ou ye isi a. Ki vle di, yè m al kote yo vann jwèt la, pou m ale pran pri youn nan machin a remòt yo, pliske m pa gen kòb sou mwen, m retounen. Ok. Ou gade pou wè pri yon machin a remòt. Wi, pliske m pa gen kòb sou mwen, m te oblije retounen. M di bay sa vag. Ok. Ok. Kounye la, yon kesyon sa e pou nou tou lè de. Nou chak ap reponn kesyon sa. Ki pi gwo rèv, pa egzanp, nan travay sa ou genyen? Ki pi gwo rèv? Kote ou ta vle ale? Bon, pi gwo rèv mwen paske peyi m pa bon ki fè m la. Si peyi m te bon, m t ap chita nan peyi m pou m te travay nan peyi m. Pi gwo rèv mwen tou, se wè m chita nan peyi m pou m ap fè jan de bagay sa yo. Wè m chita nan peyi m pou m ap fè pi gwo ke sa. Pou fè pi gwo machin? Ke sa. Pi gwo machin ke sa. Ok. So, ou konnen, e sa yo, pou rèv sa yo pou rive reyalize yo, fòk ou toujou kontinye travay, e tou fòk ou toujou kontinye ale lekòl tou, paske gen anpil bagay yo, se pa ou menm ki pral envante yo, yo la deja. So, yo la deja nan aprann, nan etidye, nan al lekòl, e aprann mekanik, aprann lòt bagay, ou kapab rive reyalize rèv sa ki se ta fè machin, ki ta gen yon konpayi k ap fè machin, gen yon, pa egzanp, èske ou konn tande pale de Coutard Motor? Coutard Motor, m poko pale, m poko tande pale de li. Ok. Coutard Motor se, m te ka di se sèlman e mak machin ayisyen genyen ki fè machin. Yo fè gwo bis yo, sa ki sanble avèk Calibre Twilio oubyen sa ki sanble avèk Capital Coach la yo. Gwo machin yo. Yo fè l, Coutard fè machin sa yo, yo fè wout Okap a Pòtoprens. Li gen, li fè nenpòt 4 oubyen 6 machin, 4 a 6 machin deja ki ap travay. Sa vle di li pa jwenn sipò Leta ayisyen, yo pa jwenn sipò otorite, yo pa jwenn sipò an Ayiti ase pou yo ta kapab gen yon konpayi ki ap fè machin regilyèman, oubyen si yon moun ta bezwen achte yon machin, etsetera. Sa yo se bagay ki koute, men Coutard, li te al lekòl, li etidye mekanik, li etidye yon pakèt bagay. Sa vle di fòk nou menm, nou toujou preokipe de lekòl nou tou, paske gen anpil bagay nou ap fè la, yo te fèt deja. Yo fèt deja, machin ki ap kouri la yo, yo fèt deja, se pa re-envante y al re-envante yo. Ou menm ou kapab pote, ou kapab pote touch pa w, ou kapab pote men pa w, men gen lòt bagay, tout lòt bagay yo, yo fèt deja. E ou menm, Marc Henry, di m non, kote ou ta renmen rive? Ki rèv ou, pa egzanp? Rèv mwen se pou m, rèv mwen se pou m ta konstwi yon konpayi k ap pran machin depòte, depòte kèlkeswa nan ki peyi oubyen nan ki mezon pou yo ta ale. Se sa. Ok, ou ta renmen gen yon mezon machin e ke w ap fè machin. Wi. So, se sa se rèv tout nèg, m panse sa se rèv tout nèg k ap fè machin, k ap fè machin jwèt yo. Wi. Se ta rive la. Men kisa nou panse pa egzanp de peyi nou, de otorite yo pa egzanp, e èske nou panse rèv sa a yo kab ede nou fè l reyalize? Wi. Bon, nan tèt pa m, otorite pou kounye a m pa kwè, m pa ka fin di pa gen otorite non, paske si ke pa t gen otorite, Nan moman an la, m pa kwè Bwa Kale te ka nan lari. E paske gen otorite ki fè Bwa Kale nan lari. Ok. M toujou kwè ke menm de lè peyi a ap vin pi mal, pa met nan tèt nou l p ap chanje. Nou pa konn ki lè Bondye ka di yon mo pou Ayiti. Nenpòt lè ka rive la, ou ka leve yon maten la epi w tande tout bandi kagou. Ki vle di, m toujou met nan tèt mwen mwen menm Ayiti p ap janm peri. Ayiti pa gen pou l peri. So nou pa, mwen vrèman kontan tande sa yo nan bouch ou. E nou pral rive nan fen emisyon an. Nou pral fè yon ti demonstrasyon pou nou montre moun yo kòman nou fè machin nan yo mache, kòman nou fè machin yo kouri. Egzakteman. E nou pral fè sa toutalè, men jis avan, pandan ke ou t ap bay yon motivasyon avèk moun ki ap gade yo. Jèn parèy ou, pa egzanp, sa ki konn fè machin, sa ki pa konn fè machin, ki mo dankourajman ou t ap ba yo? Ki mo de fòs pou yo kapab pran kouraj nan sitiyasyon yo ye, nan difikilte oubyen nan yon lòt jodi a? Konsèy mwen pou jèn parèy mwen se kenbe la pa lage. Paske mwen menm ka fè yo la si m pat gen pasyans mwen tap rive kote m ye a. Chak machin m fè ki pa janm mache m kraze yo m tap gentan kanpe lontan. E m toujou anvi dekouraje lè m jwenn matant mwen avèk zanmi m k ap rale zòrèy mwen di m pa dekouraje kontinye, m oblije kontinye jiskaske m rive la. Vle di si m pa t gen pasyans deja, si m pa t gen pasyans deja, m pa t ap rive la. Ki vle di jèn parèy mwen yo, m vle di yo pran pasyans, pa lage menm de lè nou fè yon premye l pa bon, nou fè yon dezyèm li pa bon, nou mèt toujou espere sa gen youn n ap fè k ap toujou, k ap vin pi bon ke jan n te fè l la, k ap pi bèl tou ke jan n te fè l la. Ok. Ya, mèsi anpil pou mo sa yo, pou mo dankourajman sa yo nou pote pou lòt jèn yo. Anfèt, nou pral fè egzèsis la la toutalè pou nou pral montre moun yo kòman ke machin yo pral kouri. E ou menm, Marc Henry, èske ou gen yon bagay ou ta vle di lòt jèn yo? Jèn yo, sa m ta di pou yo, jèn yo, sa m ta di pou yo, se kenbe la pa lage, paske nou pran anpil soufrans anvan n rive, pou anvan n rive konstwi cha sa ansanm avèk ti machin sa. Ok. So, an jeneral, konbyen pwojè ou fè ki reyisi deja? Si w sonje. Bon, m fè plizyè pwojè ki reyisi paske m fè plizyè, men sa li plis. Sa li pran plis tan. Ok, pou te kapab reyalize. Ok. Bon, nou pral fini. E moun yo k ap gade w la, si yo ta renmen kontakte w, yo ta renmen kontakte w pou ta ba w yon èd oubyen m pa konnen nan nenpòt ki mwayen an, nan nenpòt ki fason an, si yo ta bezwen tou ou fè yon machin pou yo, byen bèl, byen klere pou yo ka fè swa pitit yo kado, pou yo fè fiyèl yo kado, etsetera. E nan ki nimewo oubyen èske gon fason yo te kapab, yo kapab kontakte w? Bon, m ap bay premye nimewo m. Premye nimewo m avèk, m ap bay dezyèm nan. Premye nimewo m nan li se 8 49. Mete mikwo a pi pre pou moun yo tande sa. Premye nimewo m nan li se 8 49 8 49 406 19 42. Ok. 8 49 406 19 42. Dezyèm nimewo la? Dezyèm nimewo a, dezyèm nimewo a ki se nimewo manadjè m nan. Ok. M ap bay li wi. Talè. Nimewo manadjè m nan li se. Kòman manadjè la rele? Bon, manadjè m nan li rele Chérubin. Ok. Nimewo manadjè m nan li se 8 809 809 969 969 45 71. Ok, 809 969 45 71. Si moun nan nan lòt peyi, l ap met plis 1 devan nimewo sa. Wi. Si nan Repiblik Dominikèn, li fè l konsa. Yep. Sa ou bay tou lè 2 nimewo yo, yo gen nimewo w, moun yo, yo kapab kontakte w. Wi. So, e m panse ke nou rive nan bout entèvyou a, show a, nou ta fè ansanm nan. E kounye la, nou gen posibilite pou nou salye yon moun, nou gen posibilite pou nou big up yon zanmi, pou nou, pa egzanp, salye, remèsye yon moun ki travay sou pwojè ansanm avèk nou, e tou sa. E pi si gen yon kesyon tou m pa t poze nou, nou ta tann mwen t ap poze w. Pa egzanp, yon kesyon te tann, m di, a, misye pral poze m kesyon sa a kanmenm, bon m deja prepare l. Di m ki kesyon l ye epi tou tou reponn li. M pa t gen lòt kesyon m t ap reponn. Bon, m ap di moun ki ankouraje m anba kòmantè, m ap di nou mèsi. Sa k pa ankouraje m tou, m ap di nou mèsi. Moun ki konn felisite m deja depi Ayiti, rive kote m rive a la, m ap di yo mèsi. Moun ki felisite m pandan m la ansanm avèk matant mwen an, kote m rete a, nan zòn kote m rete a, m ap di yo mèsi. Ok. So, e sa ou t ap di, ou pa t ap big up yon moun, yon zanmi ki te travay sou pwojè ansanm avè w? Bon, m ap di, m gen yon zanmi m isi deja, li vin isi avan m, li te nan menm domèn nan ansanm avè m. Li rele Marcus. M vin isi pou m jwenn kontak misye, li pa fasil. Jis a no jou m poko jwenn li. Ebyen ok. Marcus, depi w la ou gade videyo sa, ou kapab antre an kontak avèk enjenyè a. Moun m ap salye, m ap salye Marcus paske li te nan pwojè ansanm avè nou. Paske sa k fè l te nan pwojè avè nou, remont yo pa t fasil, se li ki te montre nou kijan pou n fè remont lan, m voye salye l. Epi ansanm avèk moun ki nan katye kote m rete a, kote m te rete Ayiti, pou jiskaske kote m rete isit la, nan katye kot matant mwen an, m ap di yo mèsi anpil. Ok, mèsi mesye, mèsi anpil pou pasyans nou, mèsi paske nou te chwazi vini nan show a. Lale. Mèsi paske nou te chwazi vini nan show a. Mèsi anpil enfiniman. E tout moun ki t ap gade yo, mwen di nou mèsi. Mèsi paske nou te rete pou nou kapab gade e wè ki aktivite ki ke mesye sa yo t ap antreprann. M panse ke yo voye big up pou tout moun, pou tout jèn ki nan menm domèn sa ansanm avèk yo, ni sa yo rekonèt, ni sa yo pa rekonèt, e yo swete yo tou siksè, e yo ta swete tou yon jou, li mèt se pa ta yo menm, e m ta swete se yo menm, pou Ayiti genyen yon konpayi k ap fè machin e serye, bon bagay kote ke yo menm yo kapab pote sipò yo tou. Mèsi avèk tout moun. Se te Radio Télé Nova, se te Fanel Jean Félix nan mikwo a pou sèvi w. Se toujou yon plèzi, yon gran gran plèzi pou nou kapab pote yon show diferan, pou nou pote yon bagay diferan pou w. Se toujou yon plèzi tou pou nou ankouraje jèn menm jan avèk 2 mesye sa yo nan sa y ap fè, swa chante, swa jwe mizik, swa travay nan sinema, swa fè travay sa yo tou. Tout kalite travay ke w ap fè, ke w ap antreprann ki pozitiv, ebyen mwen menm m salye w, nou voye big up pou ou, Radio Télé Nova kontan. Se te yon pwodiksyon Radio Télé Nova, dèyè kamera a pou sèvi w se te Miledji Haiti, ou mèt swiv li sou Facebook, sou YouTube, w ap jwenn li, w ap jwenn tout bagay nèt an jeneral. Si w bezwen nou tou, ou kapab kontakte Radio Télé Nova, w ap jwenn Miledji, w ap jwenn tout lòt moun yo. E map di fanatik Télé Nova yo, non paj YouTube mwen an m fèk kreye l, li se Alando Jean A 2 N 2 E Alando Alando Jean A 2 N 2 O epi Jean m fèk kreye l, nou mèt al abòne ansanm avèk paj mwen an, li sou ni Facebook ni YouTube. Ok, jan nou tande a, ale abòne avèk Anando Jean sou Facebook avèk sou YouTube. E pa bliye, Herbizay, anpil big up pou ou, m konnen w ap travay sou pwojè a tou, e avèk tout lòt moun an jeneral, Miledji Haiti, Mario, tout moun an jeneral, nou di nou mèsi, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Rete gade kòman machin yo pral kouri. Ebyen, kanta pou nou menm, nou fè zèl, n ap pale yon lòt lè.